Kèlkeswa kote w pral abite ann Ayiti, ou sipoze fè pridan. Poukisa? Menm lè kay la te bèl pase lalin ak solèy, fò w gade si kote l plase a bon pou ou. Paske gen de kay ou fin lwe, premye moun ki dè manje pitit ou nan men w, se mèt kay la ankò. Bon deklarasyon w fè la wi. Gen de zòn w al abite, moun yo se diri blanch yo konn manje. Epi rete yo rete, y ap pran sant salad, y ap pran sant gratine, y ap pran sant legim lakay ou, ebyen w mèt prepare kòb antèman w met la a. Lè w tande vòlè ap kase kay moun nan, se pa lòt kote yo soti non. Se moun ki ret sou menm katye avè w yo, k ap gad kijan w ap fonksyone, k ap veye ki lè w ap antre, ki lè w ap sòti, pou yo konn kijan y ap atake w wi. An, ebyen w poko konn Ayiti, peyi sa moun ki gen kay pa yo ap viktim, alevwa pou ou menm. Gen moun ki konn fin peye yon kay pou 2 zan, li poko fè 3 mwa ladan l, li bote l al ret yon lòt kote, tèlman zòn nan chaje malfektè. Chak zòn gen klas de moun pa yo, ou pa ka sot nan katye rezidansyèl epi w al abite nan katye popilè. Tout jounen moun sa yo ap batay, tout jounen moun sa yo nan zen, pitit ou ap konn tout betiz ki egziste. Yo gen pou yo mete l deyò nan lekòl ou te enskri l la paske l antre nan manman direktè a. Ou sot kote w sòti ou vin fè w komès nan zòn nan pandan katye a pa t gon grenn boutik ladan l, menm si l ap bon pou yo, se yo menm ankò k ap kraze l tèlman y ap fè maji. Yo gen pou yo fin achte kredi nan men w olye pou yo peye w, yo pito pran kòb yo dwe w la y al achte yon lòt kote avè l. Baba!